Papa sa, wouch. Gade yon byen non madanm nan fè pou mwen. E m ka panse l kòm byen poutan l mal tou. Yo, bro, sa k gen la? Kote w ye la, gason? Monchè, mwen lakay lan la wi. E, madanm nan te bò kote m la, li apèn deplase. E anvan l retounen, l di m l al fè yon bagay, anvan l retounen la, e rive kote m kounye a non men m ba w yon istwa frè m. A, ou te tou sou lè lye? E m ap tann, m ap tann ou gason pa m, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Tchaw. Mezanmi dat m pa tande zanmi m nan, li pa janm vin wè m. Nan ki fòm zanmi m nan gen isi a konsa? Zanmi sa yo, si w pa rele yo, yo p ap rele w. M ta byen renmen pale avè l, pou rankontre l. Ti pwoblèm mwen pa tout sa m gen se li m toujou rankontre. M ta di l p ap rele m. Franchman genlè m ap oblije rele l wi. Mezanmi. Bon cheri, ou wè w te mande m pou te konn kay mwen, m montre w kay la. A vle di tout kòb ou ban mwen yo, se nan li menm m envesti. Nan kay sa w toujou vini an. Wi cheri, la menm. Ou vle di kòb m ba w yo se la w mete yo. Ki kote w konnen m ap envesti l ankò se pa nan kay lan? Mwen achte bay nan tan lontan pa t gen bagay sa yo la non kòman sa rele? Sa rele retouf, nebèl. Retouf, lèbèl. Ou pa renmen yo? Depi w di m rele sa, sa yo fè lèbèl la menm? Ou bwè dlo glase, ou met manje la. E yon pil bagay. Manje a poko kwit li. Sa k gen menm? Nou pa pale anpil non papa. Paske madanm nan te la l apèn deplase l di m l al nan yon bagay. Ban m ba w istwa k pase. Avan m sòti. Kounya la mwen sa bon mwen wè m pa ka di m dòmi deyò non m dòmi nan lòt kay m pa rantre. Epi sa k pase? M vin tounen, lè m vin nan maten, m ap antre tou tris. Devèn pou mwen, m tou jwenn madanm nan kanpe la baz. Li ki pran m anlè konsa, l voye m anlè, l pa atann. Sa ki pral kite telefòn sa l ap sonnen konsa? M pa janm renmen sa avè l. Alo cheri, kòman w ye la? Ah, m pa byen avè w, m pa renmen sa w fè m nan ditou. Ou bliye m, ou pa janm rele m. E ou konnen m toujou gen zen pou ou, m gen news pou ou. M pa renmen l konsa ditou. Se vre? Pitit, ou pa imajine w sa k rive m. Wi, m toujou ansanm avè l. Pedro mwen avè l nou pa twò alèz non. Sa w konn ki rive m la? Pandan m fin fè yon diskisyon ansanm avè mari m nan, kounye a, mwen soti lari a, m di m pral pran yon ti van. Ou kwit manje an cheri. Wap Lè w vini, lè w vini m ka kite ti kanmoun ti manje pou ou, kite ti chèz. M pa vle w touche m konsa, wap fè tout san m mache. Ebyen fò m touche w cheri pou di, oh sa w gen la, m pa renmen sa avè w. Non m pa vle sa. Talè, talè, talè nou pale anvan. Yon ti pawòl ou pa ta renmen. M kòmanse avè w yon ti bagay anvan. Sak bagay la? Ou pa vle gade? Kòman bagay la? Ou vle m montre w mwen menm? Ou vle m montre w mwen menm? Kòman nou menm esplike m? Ebyen m pral montre w. Ou vle m montre w? Men w ap manyen tout pòm nou. Men cheri kite m manyen w, se mwen k ap kòmanse anvan. Kisa w ap kòmanse a? Sa m kòmanse fè an fò m fin fè l. Men men bagay sa talè kite m pale avè w. Madanm nan voye m, lè m t avè nou an. Kounye a menm m pa t rantre. Sa di m fin fè rilaks avè nou, m jis al rilaks mwen yon kote men pa t avèk moun. Men madanm nan panse bagay, li di m al reflechi deyò, m sòti m al nan sou yon ti plas men m kontre yon ti pitit baz. Baz, lè m di w anfòm, bon fò m pa konn kòman m te ka esplike w sa. Ou pa anfòm koka yo? Ah monchè, manzè pa wo menm. Manzè anfòm, bon anfòm nan menm. Kounye a la sa k pase, e men m pran manzè nou fin pale poutan manzè ap menm jan madanm nan pale avè m byen rèd mete m pou mwen mete m deyò m al chita pou m al pran van manzè tou ap sibi menm bagay la avè m. Lè l rakonte m, lè m apwoche l, kounye a l rakonte m bagay la. M santi yon bagay kòmsi m pa ka fin imajine m. Kote m al yon kote, m al pran yon ti van, epi li menm tou l al yon kote tou l al pran yon ti van. Epi, ok, nou sanse gen menm pwoblèm. Menm pwoblèm monchè. Kounye a li menm, li gen yon objektif, aprè l fin pran ti van sou plas lan, pou l al peye yon chanm, pou l kapab repoze tèt li. E mwen menm osi, se sa mwen menm m al pou fè. Kounye a lè m pale ansanm avè l, kounye a la menn. Pandan m soti deyò m al pran ti van cheri, ou pa imajine w sa k pase. Mwen jwenn ak yon ti nèg cheri, li pa twò mal non, li byen kanpe. Kounye a pandan m t ap pale avè l, m ap esplike l sa k pase nan istwa m ansanm avè mari m. Li menm se menm bagay la k rive l tou. Se pou sa l vin pran van. Ou konnen, n ap pale, ou konnen, m vin bezwen al fè yon ti, al pran yon ti tan, sa vle di nan chanm, ou konprann sa m di w la, pou kò m. Hello, se menm bagay sa k pase l ansanm avè m. Ou ka kwè bagay sa cheri? Ou konnen, grenn senk. N ap toujou fè l konsa. Sa w konnen menm? Ou konnen, e pa tout bagay m ap ka esplike w nan telefòn cheri. Sa w panse si m al lakay ou a, nou wè nou pale, epi nou ranje bagay yo, di m nan. M ap tou esplike w zen an, ou konnen m toujou gen ti news pou ou, m toujou gen ti zen pou ou. N ap wè. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. M ap tcheke w. Pa gen pwoblèm cheri, dakò. Ok. Ah, mezanmi, gade pa tande ti fi sa mesye. Franchman. Pafwa m rete m santi m pou kò m lakay la. Fò m soti. M pale avè l. M esplike l pwoblèm lan. Lontan di mwen menm lontan alèkile. M konnen se gason yo ki konn toujou sou sa. Men mwen menm nan tan sa la kounya mwen m ap touche tout kò mwen. Ebyen cheri wè nou nan ane 2021 kounya se fanm yo ki kòmanse avan. Kòman men kò Kòman ye la m pa alèz la. Se poukisa ou pa vle m manyen w? Talè, talè, talè. Ou wè sa m di w la? Kite m kòmanse cheri. Baby w ap byen renmen sa m ap fè a. Ou vle m kòmanse tranpe m? M pa vle l. Oubyen pou kenbe m la menm? Lè m kenbe w la, sa sa vle di? Ebyen cheri, m ap montre w jodi. Talè, ban m, ban m, talè, ban m fon ti pale avè w, tanpri. Chita m pale avè w. Mwen ofri l ke m fin ofri l nou bwè yon ti bagay ansanm epi m ofri l pou m ale. Nan otèl? Nan otèl la. Lè m di w chanm monchè, pa gen lòt bagay. E aprè? Kounye a m di l, m ap lwe yon chanm ki gen 2 kabann epi nou repoze nou jis pou nou kwape kèk pwoblèm. Epi bon chans pou mwen, move chans pou li, m peye yon chanm. Men m konnen l pa t gen 2 kabann, ou konnen. Kounye a yon sèl kabann. Depi wè m di w sa, yon fi a yon gason anndan yon chanm, bay. Men move pwoblèm k al pase m la, m pa konn non l, m pa pran nimewo telefòn li. Epi pandan m kouche, m fin, nou fin rilaks nou, m kouche, lè m pantan, piga e kèk zonbi non. Lè m pantan m pa jwenn li kote m nan non. E telefòn li? M di w m pa gen okenn kontak anyen. Bon, kouman w fè avè l ankò la menm? Kounye a m pa konn kijan, epi menm si m ta rankontre l, bon kòm m konn vizaj lan byen, m pa konnen menm si l wè vizaj, m konn vizaj li byen men. Pa ka fè sa monchè, mwen pa ka pale avèk yon moun se pran nimewo telefòn moun nan menm, se mande moun nan non. E sa k te nan tèt mwen menm. Baz, pandan l ap, pandan m, men mwen lwen, m ba l 3 rèl anvan l resi reponn mwen. E sa ki vin tou pa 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 nan tèt mwen pou m ta di l kòman l rele, paske m pa wè se sa ou vin enterese m ankò. Epi nou vin rive nan otèl lan, nou parèt brèf, nou. Ou pran. Baz, m pa konn ni nimewo l, m pa gen non l, m pa gen, sèlman vizaj li, sèlman si m ta kontre l nan wout m ka konprann baz. E ki pwoblèm ou genyen menm? Ou pa gen bann? Bann? M gen bann. E bann ou pa genyen? M tèlman gen bann, m gentan bay. Ban mwen, ou ka fè. M bay dlo. Ou ka ban mwen? Lè m bay dlo a pa fini, m fini. Kòman w fini? Mwen kòmanse m ba w kòmanse w fini. M pa di w pou kòman ye m konsa. Kòman piga m ye pa mari m ou ye? Lontan, lontan mwen menm m konnen depi wè m fin marye vye yanm mwen, vye ti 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 kòman ma, kòman yo rele bagay yo ankò. Depi wè m fin marye yo, M annik di madanm nan moute kabann nan, epi m pase. Ebyen cheri, mwen menm non, mwen menm gen pou m moutre w kijan m gen pou m moute sou ou, m kòmanse, epi pou nou fini. Ah bon, kounya la ou wè sa w fè? Ou fè m fini anvan lè m. Ou konnen m bezwen ti lajan pou m al nan salon. M konnen pou sa w fè m bagay sa. Ou konn se ou m genyen cheri. Isi m pa mande pyès m pral mande ankò. Kounya la mwen menm m konnen lontan anvan pou m bay ti lèt sa yo, fò m gentan blayi madanm nan sou kabann nan, anpi m antre lakay mwen m fini. Men kounya depi kote m chita la w fè m sal kò m. Èke mwen menm mwen a madanm ou pa menm? Men madanm nan fè yon gwo byen mwen m pa pran bon twòp non papa. Ah non men m pa retounen se nan wout la m te la ou rele m la men m tou pase kòmsi m fè yon kou dèyè la anvan n antre. Bon sa w di la m vin tande l men ou menm m wè ou fè gwo erè nan vi w menn. Monchè, bon kòm m pa t ap panse se yon ta erè, yon erè l ta ye. M panse m ap jwenn li bò kote m nan tou nan alafen. Se pwoblèm. Li pa ekri w menm yon ti papye pou. Anyen. M sèlman pa, m annik leve bò sou kabann nan m pa wè si l monte si l desann menn. Byen petèt li ka nan zonbi. Li pa ye nan zonbi m pran. M pa pale lè nan zonbi m pran. Bon ap konnen tou wi men lè a anpil nan men la frè. Ale m ale m pa prete menm nan pale menm sa k toujou gen wa fè m konnen frè. Degaje w, degaje w e anvan madanm nan rive la. E nenpòt sa, si m ta kwaze l ankò sou wout mwen, m a fè w konnen. Si e pa ta yon dyab li ye, menm si e ta yon dyab, menm nan rèv. Li pa dyab monchè, sa pa egziste papa. Ebyen rilaks kò w non menn. M lage kò m frè m. Dakò gason. N a pale. N a pale gason. Pi w ap manyen tout kò m. M pa vle di m pa ka manyen kò w. M nan tan lontan jan ni blayi kabann. M ka fè yon bagay pou w poko janm konn nan vi w. Aye bebe. Ti bèf, ou konn fè l deja? Ak ti bèf la? E manman bèf ou k fè ti bèf. Manman bèf, sa vle di si m genyen nan bouch m, paw la nan bouch mwen, sa vle di e manman ti bèf, manman ti bèf. Sa rele ti bèf. Sa rele ti bèf. Ou te vle m fè men ou gentan voye, men ou gentan voye, men ou gentan sal tout kò w gade. Di mwen pa ou k fè l, m pa di w pa. Wè lè w vin la ankò, pa fè m bagay sa, pa voye anvan. Ou gen pou m fè ji pou ou kite la. Alo? Hey, kòman w ye? An, m pa lakay la non, m sou ti plas ki tou pre lakay la. W ap vin kote m? Ok, m ap tann ou. Dakò. Bon cheri, e pa bokit ou voye, e pa bokit ou vini poutèt. Mwen pantalon sal anpil. M gen lontan m pa fè bagay jan lè fini mwen menm e premyè fwa wi m wè m wè kòmsi bagay mwen parèt deyò konsa. Premye fwa l parèt li premye fi ki fè sa. M konn poukisa w fè sa wi. Poukisa m fè sa? E kòb ou bezwen. Pase mwen menm. Ah cheri ou konnen m gen pou m al nan salon. M wap touche m ankò. Ban m baw kòb la m ale ale. Humm Depi w nan fè a granmoun e konsa. M ale ale. M a rele w. Ok cheri, n ap pale nan telefòn. Ou fè m sal devan m. Pa gen pwoblèm, n ap pale nan telefòn. Lè w rive ekri m. Nan kisa m ap ekri w la? Bon, ou ki telefòn, ou ki sa w konn pale ansanm, pa nan telefòn ou konn pale ansanm avè m? E pa rele m rele w. Nan kisa kòman m wè konn ekri? Wa rele m cheri. Love you. Love you. Ou wè kòb sa la, m pral nan salon, m pral fè shopping. Ou konnen. Ouff!